Tankou anpil Ayisyen, pou Ronel, fè nouvèl ak desann yon gòdèt kafe se sinonim jounen an pral derape. Pou 2023 sa a, se ak Digicel. Ah, ok, m avè w. Ah, ok. Mèsi bokou, madanm. M ale wi, m ay nan jaden. M pral nan jaden, madanm. Ok. Kòman nou ye, mèdam? Ronel se youn nan benefisyè kanpay Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la. Li se manm òganizasyon MOPENA ki gen yon espas transfòmasyon kann gras ak finansman Fondasyon Digicel. Kann nan li menm lè nou fin plante l nan mwa davri, kann nan vin rive sou 18 mwa li bon, nou taye l, kann nan nou bwote kann nan, n ale nan moulen avè l, nou woule l. Si nou vle, nou kapab fè kann nan fè siwo, nou fè kleren avè l. Si nou pa vle tou, nou pa vle fè kleren, nou fè rapadou. Ou konprann? Men kann nan, men kòman ou koupe kann nan. Ou pa koupe kann nan twò wo, se dekwa pou kann nan ka byen pouse. Depi ou mal koupe l, si w koupe l twò wo, l ap mouri. Ou koupe kann nan ra atè. Nou remèsi Fondasyon Digicel anpil a lèd de motè sa a ke l ban nou pa bò isit nan seksyon Naran e ki pèmèt timoun nou yo ale lekòl alèz e tou nou pwodiksyon kann nou yo vin plis ogmante, nou remèsye l anpil pou sa. Bonswa. Bonswa. Kòman w pase jounen? Nou la, nou la. Zèb k ap manje nou nan raje a. Ou konnen. Nèg te nan ti travay. Wi. Mwen se Ronel, manm òganizasyon MOPENA, mwen te kontan pataje jounen ansanm avèk nou. N ap travay. N ap travay. N ap travay. Pou n bay tout moun yon chans.